Nan videyo jodi an, nou pral montre w kòman ou kapab mete yon son ke ou renmen nan telefòn iPhone ou an. Si yon moun rele w, ou ta renmen se li menm ki ta pou sone. Ou ka pa konn kòman pou fè sa. Si w pa konnen de kisa ke m ap pale, ban m montre w yon senp egzanp pou montre w egzakteman kisa mwen pral montre w fè jodi an nan telefòn iPhone ou an. Bon Detay TV. May your struggle keep you near. Bon Detay TV. Yes, jan w wè l la, se menm sa mwen pral montre w fè jodi an nan telefòn iPhone ou. Petèt ou te konnen, petèt ou pa t konnen, men mwen fè videyo sa a pou egzakteman moun ki pa t konnen yo. Bon Detay TV. Non pa m se Larry Eli, pa bliye ou sou chanèl Bon Detay TV kote ke nou la pou n ede w grandi enfliyans ou. Videyo sa se yon fanatik ki te mande m li, epi m tou di ban m fè yon videyo pou si toutfwa yon moun pa t konnen. Men m plis kwè gen lòt moun ki pa menm konn sa menm kòman pou yo mete yon son sou telefòn iPhone yo an. Pou nou kòmanse, nou pral itilize yon app ki rele GarageBand. So, tout iPhone genyen, so moun ki gen iPhone yo, yo konn sa ke m ap pale. Si w pa gen, ou mèt konnen se ou menm ki te retire l. Yo gen youn nan Mac pou moun ki gen MacBook yo, li tou vin avè l lè w achte ni iPhone nan oubyen ni Mac lan, li tou vin avè l. So, nou prale nan iPhone nan, nou pral use aplikasyon sa ki rele GarageBand, paske pa gen lòt fason ke m kwè ou kapab fè l, se pa rapò avèk aplikasyon sa. Nou pral nan GarageBand, so menm jan m di an, si w pa wè l nan telefòn ou an, ou mèt konnen se ou menm ki te retire l. Ann avanse. So la ou pral mete, nou pral fè l step by step pou plis konprann, pou pa vin poze m kesyon nan kòmantè a ke ou pa konprann. Ok, avan nou kòmanse, nou pral peze ti siy plis ke nou wè la pou nou kapab rekòmanse yon lòt bagay. So la, n ap wè l gen plizyè bagay, keyboard, drums, elatriye. So pou nou fè sa, egzakteman sa ke nou pral fè an, n ap bezwen klike audio recorder. So n ap peze sa, li pral ban nou yon bann detay. So n ap peze cancel. So la, nou pral peze ti pati ke nou wè la. Ok, so ki fèt tankou ti blòk. N ap peze l epi la, boom. So, next step lan, nou pral met yon ti bagay off. So, si n ap byen gade anlè a la, n ap wè ke li gon ti bagay ki ble. Ban m montre w egzakteman sa sa ye. Nou tande ke se kòmsi se yon ti bagay, se yon ti pilon k ap peze. So, n ap mete sa off, n ap peze l jiskaske li vin blan. So, next step nou pral fè ankò pou nou fè tout sa ke nou pral fè la, n ap wè gon ti siy plis ki la. Se li menm nou pral peze pou nou kapab mete egzakteman sa ke nou pral fè a. So, n ap peze l, nou pral mete sa a. Ok, so si nou wè pa w, ok, si toutfwa ke pa w lan otomatik, w ap retire l otomatik, so nou pral wè sa a. So sa a, li rele manual, so e kòmsi se like, dirasyon ke nou pral bezwen tout bagay yo fèt. So n ap mete sa a pa 30. Rezon ki koz ke nou pral fè l pa 30, paske tout sonri iPhone yo dire 30 segonn. So n ap mete sa a 30, epi la, nou fini, ok? So, n ap wè, lè nou fin fè sa, n ap wè sa fè yon ti alonje la. So, pou nou mete track lan, kisa nou pral fè? N ap peze ti pati nou wè ti won la, anlè a la, nou prale. So, bon, si w gentan gen mizik ou la deja, ou ka still klike l. Men la, nou prale nan file, n ap peze file lan la. So, sa yo se sa ke mwen te gentan mete la. So, oubyen sa anba la, nou pral chache so beat ke nou vle mete. Ok. Nan, an nou peze God is good, ok? So, n ap pran sa. Egzakteman lè w fin mete l, n ap wè ke li vin load an la. Bon, mwen, ok. Men la, ok? So, sa n pral fè kounye a, n ap pran, epi n ap drag li nan ti timeline nan la, ok? So, n ap drag li la. An nou fè yon ti play li pou nou wè kòman l sonnen. May your struggle keep. Bon, m pa vle kite l twò jwe pou copyright. So, se sa nou pral fè la. So, kounye a, ou kapab chwazi kote w vle mizik lan kòmanse. Mwen menm, m ta renmen l kòmanse la. Ann di ke ou vle l kòmanse la. Ok, an nou, gade mwen. And may your trouble. Ok, so m kwè m koupe l twòp. M kwè m t ap renmen l fèt la, ok. So la li bon, so m ap pran sa la, paske sa bon. May your struggle. Ok, so n ap kite l la. So nou wè ke la, li dire 30 segond. So se sa ke nou pral bezwen. So kounya la, pou nou ekspòte l, nou pral peze ti flèch ke nou wè la. N ap peze l, epi l pral make My Song. So n ap peze My Song nan, epi boom, li vin la. So kounya, kisa ou pral fè kounya? Ou pral kite dwèt ou sou li, ou pral peze share. So lè w fin share kounya, ou pral peze ringtone. So lè w fin peze ringtone nan, continue, w ap peze sa. Ou kapab ba l non ke w vle. Ann di w vle, se ou ka mete my number one, my number one ringtone. Ou ka mete sa. Ok, and then w ap peze export. Lè w fin exporte l, epi li pral ba w èske w vle use li kòm yon ringtone. So m pral montre w egzakteman kisa ke m pral pale, ok? M p ap peze use as a ringtone kounya, m ap peze ok. So sa m pral fè kounya, nou pral nan settings, nou pral nan settings, epi nou pral ale nan kote pou w jwenn son an. Si n ap byen gade la, n ap wè ke mwen gentan genyen la, ok? My number one, mwen bliye mete 1 an, ann wè se pou nou wè. Si n ap byen gade, so la, li mete. So mwen menm, mwen mete yon son tou pou mesaj, lè yon moun text mwen, li di, Bon Detay TV. Ann nou gade pou nou wè. Bon Detay TV. Bon Detay TV. So yes, so se konsa ou kapab mete yon ringtone nan telefòn iPhone ou an. So nou tout konnen ke iPhone se yon telefòn ki on ti jan konplike, ou pa ka mete nenpòt son nenpòt jan. So fòk ou fè tout pwosè sa yo pou mete yon ringtone, lè yon moun rele w pou l sone oubyen lè yon moun text ou tou pou l sone jan ke ou ta vle. Petèt gen moun ki gen son ki gen preferans ke yo ta renmen mete pou lè yon moun rele yo, pou se li menm ki pou sone. So menm jan ke mwen menm, mwen gen la. Ok, so si w te enjoy video sa, pa bliye pa kenbe l pou kont ou, pa pataje l ba yon lòt moun ki ta renmen aprann tou, e pa bliye abòne avèk chanèl la, paske gen pakèt video nou toujou ap poste pou moun ki trè enteresan, ki trè fasil pou aprann. Bye bye tout moun, randevou a la pwochèn pou yon lòt video ankò. Peace.